Vous aurez des tribulations dans le monde. Mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Alelouya. Ase souvan, nou gade kondisyon, sikonstans kote nou ye a. Men nou pa gade fen chemen an. Nou pa gade kote sa pral fini. Mwen menm, se yon bagay ke m toujou di Satan. Lè bagay yo ta vle nwa, m toujou di Satan, m konn fen istwa. Oh, alelouya. M konn fen istwa. Fen istwa, kisa l di m? M pral twouve m nan yon kote p ap gen dlo nan je ankò, p ap gen maladi ankò, p ap gen doulè ankò, p ap gen lanmò ankò. Se pral lajwa pou tout tan nan prezans Bondye ki bay lavi a. E m di Satan, tande, men fen m, men fen m. Mwen konn kijan m fini. Ou pa konn kijan m fini, men m konn kijan w fini. Paske fen w, se dans l'étang de feu et de soufre. Alelouya! Fen w se dans l'étang de feu et de soufre. Pratike pawòl Bondye. Pratike pawòl Bondye, ka se sa k ap sove nanm ou. Se sa l di m. Se sa k ap sove nanm ou. Ka pa gen anyen ki pi presye ke nanm ou. Kò sa, kò sa ki koupe, ki blese, lè w al lopital, men bon, lè w al lopital, se yon bagay tèt chaje. Koupe moun, fann moun, met aparèy nan moun. Gen moun k ap mache kòmsi yo prèske wobo, paske yo gen yon bann aparèy anndan yo. Ou konprann? M al lopital pou afè dan, bagay tèt chaje, yo fann la, m gon tib pandye la pou san ka soti. Bon, gade lòm nan pa anyen. Chè sa l pa anyen. Men ki eta nanm ou maten an? Ki eta nanm ou maten an? Alelouya. Donk, gen pawòl, gen semans ki tonbe nan pikan. Men pandansetan tou, gen semans ki tonbe nan bòn tè. E priyè m maten sa a, se ke pawòl Bondye k ap pale maten an la, yo kapab tonbe nan de bòn tè. E menm jan frè a te mansyone l nan priyè la, kretyen Bere yo, mwen menm toujou di sa, si m kanpe devan w m ap pale, Bib lan louvri, ouvè Bib ou. Tcheke sa m ap di yo. Si l verite, pran l. Si l pa verite, rejte l. Amèn. Donk, m pa vin di w pran tout sa m ap di. Paske si sa m ap di a pa de Dye, se detwi l ap detwi w. Men si l de Dye, mye vo ke w pran li. Se pou sa ou dwe tcheke Bib ou. M ka wè kèk bib la. Leve kèk bib anlè m wè. Banm gade m wè. M gen 2 la sèlman. M gen 3 kretyen lòt bò a wi. M gen plizyè la. Amèn, amèn. Glwa a Dye. M pa bliye, m pa konn si m te di sa dènyèman. M te di li enpòtan pou nou gen bib sa. Bout papye sa ke nou wè la, li enpòtan pou n genyen l. Paske sa, sa, non sèlman di chaj, men si yo chwazi update sa yo ba ou a, si yo chwazi chanje pawòl ki ladann lè y ap update li ba ou a, e ou menm ou pa konn anyen nan sa, se sa w konnen. Sitou avèk jenerasyon ke n ap viv jodi a. Se telefòn, se iPad, se sesi, se laptop, se sa sèlman. Men yo rejte Bib sa. Ebyen, lòske tout moun fin jwenn yo, rejwenn yo nan sistèm yo a, e pa bliye, sistèm mond sa a, li pa pou byen w. Ou ka itilize l, ou ka itilize l pandan sa bon, men sistèm mond sa a, li pa pou byen w. Y ap regle afè yo, lè yo rive nan tan yo pou yo pran desizyon pou yo pran, y ap pran l. On bouton sèlman y ap peze epi tout bagay chanje nan men w. Se sa k fè vire tounen ap mande w update, update, update. Ou konprann, gon ti bagay anplis, update. Enben, Bib sa a, aplikasyon Bib sa w gen sou telefòn ou, ou konn kilè y ap update li? Ou konn kilè y ap chwazi chanje sa k ekri ladan l yo? Paske kounye a nan lari a gon pakèt vèsyon. A chak vèsyon, ou jwenn pawòl yo yon jan, ou konprann, diferan, non? Antoulèka, veye. Veye. Senyè a di nou veye. Donk, lè pawòl la tonbe nan bòn tè, li nouri byen, li resevwa lapli, li pran solèy jan pou l pran l, e l ap resevwa nitrisyon l nan tè la, li pote bon fwi. Donk, gen moun k ap kouri dèyè don. Gen moun k ap kouri dèyè don. dans ceci, dans cela, dans ceci, nou konnen yo. Nou konnen yo? Nou konn don yo? Kote nou jwenn yo? Nou renmen nou jwenn yo, genyen nou jwenn nan Women, genyen nou jwenn nan Korentyen 12. Donk gen moun k ap kouri dèyè don. Men mwen menm, m fè yon analiz ant don e fwi. Ant don e fwi. Paske don an se yon bagay Lespri Bondye ba ou. Li pa pou ou. Se yon bagay Bondye ba w pou w fè yon travay. Car l'Esprit du Seigneur l'Éternel est sur moi, car l'Éternel m'a oint. Sa ki esansyèl la, se fwi. Se kisa w ap remèt. Sa k ap soti nan ou yo, kisa yo ye. Paske Senyè a di gen bon fwi, gen move fwi. Kiyès ki renmen manje yon manje gate? Kiyès ki renmen manje yon mango gate la? Yon mango gate, yon zaboka gate. Kiyès ki renmen manje sa la? Donk pèsòn. Donk sa vle di ke si fwi yo pa bon, tout sa w fè avè yo se mete nan fa? Ou jete. Enben, se menm reyalite a wi nan pawòl Bondye. Donk, lòske fwi k ap soti nan ou yo, yo pa bon, kisa w vle Bondye fè avè yo? E se la ki y aura des pleurs et des grincements de dents. Men ti pati ki bon an, ou kenbe li, ou dolote li, ou manje li, ou mete l nan pen, ou mete l nan may moulen si se zaboka l ye. Donk se bagay ki terib lè w achte yon bagay ou depanse yon bon kòb pou achte yon bon zaboka, lè w rive lakay ou, majorite ladan l oubyen koupe tout pati, majorite ladan l fatra. Se yon ti kal. Grande est la porte qui amène à la perdition. Étroite est la porte qui amène à la vie éternelle. Alléluia. Donc, mettez en pratique la parole et ne vous bornez pas à l'écouter en vous trompant vous-même par de faux raisonnements. Donk, lè nou pa chita sou pawòl Bondye, lè nou pa rete nan pawòl Bondye, men nou ap itilize pwòp panse nou, nou fè dega. Se menm jan avèk mesye yo ki te di, Senyè, èske nou mèt mande pou dife desann sou moun sa yo? Men Senyè a li menm, li te gen yon plan de redanmsyon pou yo kèlke ane aprè. De menm pou Pyè. Donk, byeneme, tande pawòl Bondye se youn. Pale pawòl Bondye se yon lòt. Men pratike pawòl Bondye, se la ki gen lavi, se la ki gen transfòmasyon, se la ki gen rejenerasyon. Ka li di nou, yon kay ki bati nan sab, se menm jan ak yon moun ki tande pawòl Bondye, men ki pa mete l an pratik. Yon van pase, yon tanpèt pase, l ale, sa fini, sa pèdi. Men sila ki tande pawòl Bondye e ki mete li an pratik, se yon moun ki bati kay li sou wòk solid la. E nou konnen wòk solid la pa lòt ke Jezi Kris. Alelouya! Wòk solid la pa lòt ke Jezi Kris. Donk, resevwa pawòl Bondye, rimine pawòl Bondye e pratike pawòl Bondye, se lè w ap gen lavi. Se lè w ap gen restorasyon pou nanm ou. E se lè w ap jwenn vi ki p ap janm fini. Alelouya! Et car si quelqu'un écoute la parole et ne la met pas en pratique, il est semblable à un homme qui regarde dans un miroir son visage naturel et qui, après s'être regardé, s'en va et oublie aussitôt comment il était. Amen. Donk, ou pa kenbe anyen, ou pa jwenn anyen, se kòmsi ou pa t menm la. Men jodi a, nou priye ke, afin ke New Creation, ou tande pawòl Bondye, e ke pawòl Bondye tonbe, tonbe dans de bonnes terres, e li pote fwi, fwi ke Bondye va pran plezi ladan. Li va yon ofrann, yon sakrifis agreyab, de bonne odeur nan prezans Bondye. Konsa, an nou non sèlman tande, an nou non sèlman repete, men an nou pratike. Lè w di frè w renmen l, pwouve l ke w renmen l. Si l ap soufri, li vin kote w, ou gen dekwa pou ba li, men w di an nou priye, priyè a p ap itil li anyen. Se bay pou bay. E lè w pa fè sa, ou deja nan peche. Se pa fònikasyon sèlman, se pa adiltè sèlman, se pa mantè sèlman, se pa vòlè sèlman. Men lè w ka ede yon moun, ou pa ede l, ou di l ann priye, pandan se tan w ap priye, Bondye Jezi, ou gentan nan peche. Donk pratike pawòl Bondye, se la ki gen lavi, ou va restore, ou va transfòme e ou va gen lavi ki p ap janm fini an. Ke Senyè Jezi fè nou gras. Ke Bondye beni nou.